Madam, mèsye, bonjou, bonswa. Tout Ayisyen k ap viv nan 5 kontinan yo, Lewop, Lafrik, Lamerik, Lazi e Loseyani. Depi l fè lè sa, bim, bim, se emisyon pa nou an ki rantre lakay nou, Gad figi n, avèk zanmi nou, afè pa nou, Nelson Wallace, ti nèg Kenskòf la, yèp, yèp. Èske papa Desalin pa regrèt li te mouri pou modèl dirijan sa yo nou genyen kounye a? De dirijan san karaktè, de dirijan san sousi, san jèn, san konsyans, san vizyon. De dirijan malgre papa Desalin te batay li retire chèn nan nan lespri yo, men chèn nan stil rete nan sèvo yo, nan lespri yo toujou. Paske, toutan blan pa pale, yo p ap obeyi. Depi blan di wi, yo di amèn. Depi blan di mare, yo mare. Depi blan di lage, yo lage. Si blan di yo kouche, y ap kouche. Si blan di yo kanpe, y ap kanpe. Quelle absurdité! Quelle imbécilité! Quelle immoralité! Èske nèg sa yo, yo se moun? Èske fanm sa yo, yo se moun toujou? Èske se pa de fanm, de zòm ki gen de kwomozòm anplis oubyen ki manke de kwomozòm? Malgre vizibleman nou wè yo se yo k ap dirije, men envizibleman se pa yo menm k ap dirije, paske fò souvan moun sa yo toujou gen yon men kache, tonton blan ki dèyè yo, k ap deside, se pa janm yo menm k ap deside vrèman. Tèt chaje, bagay yo rèd. Wi, nou wè yo se dirijan, paske yo gen kòtèj yo, pil sirèn yo, pil sekirite yo. Chak jou, nou wè yo nan lari ap fè bwi, yo gen chèk k ap sòti chak mwa pou yo. Men, kisa y ap dirije la? Anyen. Yo p ap dirije. Ki desizyon yo pran ki bon peyi a la? Ou pa janm wè anyen de konkrè ke y ap fè. Ki bòn desizyon y ap pran pou peyi a? Ki estrikti de baz ou wè yo mete pou yo chanje mòd de vi pèp sa, kondisyon pèp sa, fason y ap viv la? Ha, bagay yo konplike. Nou pa gen dirijan. Se pa pou mòd moun sa yo Desalin te batay. Se pa pou moun, e pa sa papa Desalin te vle. Se pa jan n ap viv la la l te vle l pou nou. Pou la si n ap gade la, zam up to date nan tout katye. Li pli fasil pou yon jèn gason, yon jèn fanm jwenn yon zam ke l jwenn manje pou l manje. Tout sa yo, yo fè opo, yo fè kapital moun sa yo. Swadizan li fè yo byen. Kounye a la, moun yo plis tande katouch k ap chante, son bal k ap chante nan tèt yo, ke yo tande mizik. Paske pa gen kouran. Pa gen kouran pou yo fè mizik. Kòman n vle l an 2022 jiskaprezan, moun pa ka jwenn kouran pou yo tande mizik. An 2022 jiskaprezan, moun ap itilize balèn. Èske papa Desalin pa regrèt li te mouri pou pèp sa? Modèl pèp sa? Yon pèp swa sanble ki bwè grenn vag, ki di pito lèd ke la. Yon pèp ki asepte viv an koukouj, yo chak wè tèt pa yo. Pa gen enterè komen, youn p ap batay pou lòt. Se kòmsi w wè chak moun ap batay pou tèt pa yo. Yo di depi se pa yo menm ki te mele yo. Depi se pa yo menm yon bagay rive, ki te mele yo. Non, se pa pou jan de pèp sa a Desalin te batay, se pa sa l te vle. M ap mande m, èske pa gen yon moman k pral rive la ou p ap jwenn pèsonn moun pran angajman pou batay pou yon tèl pèp, yon kalite de pèp konsa, yon pèp ki bwè grenn vag, ki asepte viv nan mizè, ki asepte viv nan ensekirite, ki asepte viv nan grangou, ki asepte viv sou fatra, ki asepte l pa jwenn dlo trete, ki asepte li pa jwenn kouran an 2022 mezanmi. Yo pito achte balèn pou yo limen lakay yo. Ki kalite pèp sa ye? Se sèl pèp ayisyen ki pou asepte mòd de vi sa yo, ki pou asepte viv nan yon tèl kondisyon mizerab, ki asepte viv nan grangou, ki asepte ap viv nan chomaj. Non pèp sa a, ki kalite pèp li ye? Èske se yon pèp ki zonbifye? Èske se yon pèp lè politisyen, lèzòm politik, lè fanm politik zonbifye l? Oubyen yo retire bonnanj li? Oubyen yo pran nanm li? Se kòmsi w wè pèp la, jan l ap viv la, tout va bien pou li. L asepte viv nan kondisyon sa yo. Paske si l pa t asepte viv nan kondisyon sa yo, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Pa gen moun ki t ap ka kenbe l. Si l di, non mesye, m p ap asepte viv nan fatra a. Non mesye, m p ap asepte viv nan grangou a. Non mesye, m p ap asepte viv nan ensekirite sa a. Non mesye, m p ap asepte viv san m pa jwenn swen de sante. San m pa jwenn dlo trete pou m bwè. Yo t ap oblije tande vwa l. Kòman yon pèp se se de twa nèg politik ki pou mobilize l mete l deyò, envesti de twa mil goud pou fè l pran lari san l pa menm konn sa l pral defann nan menm, san l fè l fè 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 pèp la ap di sa yo vle a, lè yo fin jwenn sa yo menm yo bezwen an, yo bliye pèp sa. Se kòmsi yo sèvi avè l kòm kapòt. Kou yo fini yo jete l nan poubèl, yo jete l nan basoul. Non, pèp ayisyen, si n deside chanje kondisyon vi nou, n ap chanje l. Se nou k pou pran desten nou an men, se nou k pou batay pou nou di nou pa asepte viv konsa, fòk nou viv tankou moun. Nou pa asepte viv dan lensekirite sa, nou pa asepte viv nan grangou sa. Bon, si nou dakò, se nòmal pou yo kite n ap viv konsa. Hein? Moun pa chache mete moun alèz, se ou menm ki pou met tèt ou alèz. Bon, si w alèz, si nou alèz jan n ap viv la, se nòmal pou yo kite nou viv jan n ap viv la. Se nòmal pou yo kite nou nan grangou a, si grangou a bon pou nou. Se nòmal pou yo kite nou nan grangou a. Si ensekirite a bon pou nou, se nòmal pou yo kite nou ap viv nan lensekirite a. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske gon moman k ap rive, pèp sa ap jwenn moun ki pou kanpe pou defann li, pou batay pou li, pou mande kondisyon, chanje kondisyon vi l? Paske lè l konnen, si l mouri, l ap mouri pou fanmi l, pou zanmi l, madanm li, moun ki pwòch li yo, pèp sa ap jis rete bwa kwaze, vag. Kòmsi se ne ryen. Hein? Nou pèp la ayisyen. Se pa se pa pou sa Desalin te mouri pou nou. Kote de papa Desalin ye a? Ki se mèt nasyon sa, ki se mèt tè sa ke nou bay yon ekip ti banbochè ap banboche. Yon ekip nèg ak fanm ap banbile kòmsi se se yo menm senpleman ki se pitit Desalin. Kòmsi Desalin se te papa yo, kòmsi se yo menm ki siyen Desalin. Nou menm kòmsi Desalin se te bòpè nou, nou pa eritye l. Èske nou pa eritye Desalin tou nou menm? Majorite a, pèp la, èske nou pa pitit Desalin nou menm? Hein? Donk, a la pwochèn. Se te Nelson Wallace, ti nèg Keskòf la, yèp yèp pou emisyon Gad Figi n.